Wè. Pastè Malory, m ap fè yon ti pale avè w. M tande w di w ap ede Fidel Salvation. Tande wi peyi a, a nou souple avè m. Jan nap tande nan kòmansman video a mes amours, sè Manasseh voye yon mesaj pou pastè Malory Laurent, li voye yon mesaj pou PLM, pou pastè Carlos epi pastè Gregory Toussaint. Ebyen nou konnen ke pastè Malory Laurent te fè yon deklarasyon nan semèn ki te pase yo sou sa ki gen pou wè ansanm avèk Ayisyen ki pèdi stati tps yo. E tout moun ki gen tps isi a, ki pèdi travay, donk legliz la pap ka peye kay pou ou, sa m di w sa klè. Men nou ka ede w, akonpaye w jan nou kapab. Nou ap fè tout posiblite pou n pa kite grangou touye w. Donk, m pa ka di m pral mete w sant de distribisyon pou moun tps, li p ap safe pou nou tou. Pou yo ta konnen tèl lè tout moun tps, tps ap vin pran manje la. Sa l ap riske nou tou. Donk, kòman n ap fè li, ou menm ki pèdi travay, ki gen pwoblèm pou mete manje sou tab la, lè yo lage, w ap ekri non w nan fòm ki deyò a, avèk telefòn ou, adrès ou. Legliz n ap fè l dan lòd epi nou se kretyen. Moun ki pa bezwen èd pa mande èd. Se pa food pantry m gen, se pa leta k ban mwen l, se nou k ap achte manje a pou n bay. Paske ou se manm legliz la, e pou si m ap pouse w kout alelouya, si w pa manje ou p ap ka pouse l avè m. Fò w byen kanpe pou w ka pouse alelouya. Donk w ap ekri non ak telefòn ou. Espesyalman nan Bwouklin, n ap ka mete manje w nan machin, delivre l lakay ou. Pou moun ki pa kapab deplase, ki pèdi travay ou pa kapab, n ap delivre l lakay ou. M pa pral New Jersey, m pa pral Long Island, m pa prale Philadelphia. Brooklyn sèlman n ap rete. Nou pa gen mwayen pou n fè gran deplasman sa yo. Donk pa abize sistèm nan, e m pa di w al chache tout moun sou latè pou di Malory ap bay manje. Epi kote menm rive l rive, e pa sa? Ebyen, aprè ke pastè Malory Laurent te fin fè deklarasyon sa, anpil moun sou rezo sosyal yo te kòmanse ap pale anpil paske li te di ke li pap kapab peye kay pou moun men lap kapab bay manje. Ebyen nou genyen sè Manasseh ki deside voye yon mesaj pou pastè Malory Laurent e l te pwofite okazyon sa tou pou l voye mesaj la pou tout pastè sa yo ke m sot site la yo. Nou pral tande kisa ke sè Manasseh li menm te voye di tout lidè sa yo. Mwen salye nou chak ki ap gade videyo sa, pa bliye w sou Nisou SD, si w potko abòne tanpri fè sa kounya, pataje videyo sa ansanm avèk yon lòt fanmi w, ansanm avèk yon lòt zanmi w, epi vini nan espas kòmantè la pou kapab di kisa ke ou panse. Jan m di nou an mes amours, nou pral tande sè Manasseh ki voye yon mesaj pou tout pastè ki ap viv nan peyi Etazini, men l te site non moun sa yo selon li menm ki gen plis ora sou rezo sosyal yo, donk nou pral tande kisa ke sè Manasseh li menm li di e aprè wa vini nan espas kòmantè la pou kapab di kisa ke ou panse. Ann tande sè Manasseh pou tout detay mes amours. An atandan restorasyon konplèt la, m t ap gade sou rezo sosyo yo, mwen te wè Pastè Malory Laurent te di ke li pral pran dispozisyon pou l ede tout fidèl Salvation yo, fidèl tps yo ki gen pwoblèm, donk se fidèl Salvation li di l ap ede, donk se fidèl legliz li yo l ap ede kòmsi pou l kapab bay manje, bay bwè. Pastè Malory, m ap fè yon ti pale avè w. M tande w di w ap ede fidèl Salvation. Lè w ap fè legliz sou rezo sosyo, se pa legliz ki chita devan w lan sèlman k fidèl ou. Depi se moun k ap swiv ou, ou wè moun nan ekri fidèl ou l ye. Sa vle di si w ap ede, ou p ap ede fidèl Salvation sèlman. Si moun nan gen pwoblèm, li vini, li di l gen pwoblèm, se pou Salvation ede l. Ou p ap ede fidèl Salvation sèlman. W ap ede fidèl tout legliz. E se pa pastè Malory Laurent sèlman non. Fè mesaj sa pase pou mwen. Pour les grands seigneurs de l'église, les grands pasteurs, les grands bishops, les grands évêques, tels que pastè Malory Laurent, pastè Grégory Toussaint, pastè Carlos, avèk PLM ki t ap goumen ak Huguens. Kounye a PLM, fò w kite goumen an, men devwa Bondye ban m ba ou. Piske moun tps yo kounye a yo nan pwoblèm, yo Ozetazini, yo pa ka sòti al achte manje pou yo manje, yo pa ka sòti al travay, yo pa ka peye kay. Kounye a mesye, se pou nou fè yon konsil, yon reyinyon kòm gwo bishòp. Epi lè nou fè reyinyon an, sa m ap pale a Malory Laurent, Grégory Toussaint, pastè PLM, n ap fè yon gran reyinyon. E nan reyinyon n ap fè a, n ap ranmase dè don nan men moun k ap travay, paske sètènman gen moun ki gen tps, men gen yon pakèt moun se ameriken yo ye, gen yon pakèt moun yo rezidan, gen yon pakèt etranje tou ki ta renmen bay. N ap fè yon depo. N ap fè yon depo pou les veuves, les orphelins, e pou n ap bay des dons tou ak moun ki pa gen, e pa vèv a òfelen sèlman non. Nan depo sa yo, n ap gen ladan yo des protéines animales, vyann, pwason, lèt, ze, des protéines végétables, légumes, pwa, protéines fibreuses, protéines globulaires, protéines membranaires, epi n ap bay moun ki pa genyen yo. Lè n ap fè distribisyon, n ap fè distribisyon an bay moun ki pa genyen. Nou se pastè, yo te konn bay dim, yo te konn bay ofrann. Kounye a yo an afliksyon. Selon sa Bondye ba nou nou menm, oubyen selon sa legliz bay, retire yon pati ladan l, ede moun ki gen ti pyès yo. Pafwa nou preche moun yo levanjil, Jezi ap tounen, amèn! Jezi ap geri, amèn! Men aktyèlman la, kèlkeswa moun Ozetazini la, e pa pèsekisyon ni maladi ki enterese l la. Se ti pyès yo yo koupe, yo nan grangou, yo pa ka peye kay, yo pa ka achte rad, yo pa gen asirans pou pitit yo. Kounye a gran mesye yo, nan Women chapitre 15, vèsè premye, kisa Labib di? Labib di, nous qui sommes forts, nous devons supporter les faibles. Moun ki fò yo, yo sipoze sipòte moun ki fèb yo. Mesye, pran dispozisyon. Lè nou sou rezo sosyo, nou pa pastè Tabernacle de la Gloire Shekinah. Nou pa pastè legliz Salvation. Nou pa pastè legliz PLM L'abbé Moïse. Nou se pastè du monde. A moun ki gen gran responsabilite, Bondye ba yo gran devwa. Jwèt pou nou mesye. Bay pèp la manje koulye a. Bay pèp la bwè. Lè m di bay pèp la manje, si pastè Gregory Miami, li ka soutni moun ki Miami, jan l kapab. Si l pa ka soutni 300 moun, se pou l soutni 100 moun. Kisa l ap fè? Moun ki gen papye ki legliz li yo, lè yo gen jou òf yo, dimanch, chak moun a pake pwovizyon nan men w, al vizite moun ki gen ti pyès ki pa ka al achte manje. Soutni yo nan manje, nan bwè, nan rad. Move van sa k ap pase a, pèp ayisyen se wozo nou ye, nou pliye, nou p ap kase. Annatandan move van an fin pase, siklòn nan fin pase, mesye Gregory Toussaint, Malory Laurent, PLM, Carlos, se parapli pèp la nou ye, pèp Bondye a, ba yo manje, ba yo bwè. Jezi te rive on kote, Jezi te gen 5000 moun k ap swiv li. 5000 moun. Le chiffre 1000 c'est le chiffre de la miséricorde. E Jezi kanpe, li fè yo chita, li bay manje. Messieurs, vous êtes des évêques, vous êtes des pasteurs, se anwole nou ye, se ouvriye nou ye. Letènèl di nan Women 15, vèsè premye, nous qui sommes forts, nous devons supporter les faibles. E la Letènèl pa mete virgil, sipòte legliz ou non. Non! Pandan w ap sipòte legliz ou, ou gen dwa rive w jwenn de payen, de moun ki pa konvèti, frape pòt kay yo, kite yon sak diri, kite lwil, kite diri, ba yo vyann pou yo manje. Si w pa ka ba yo 100 dola, ba yo 50 dola. Se wòl nou pou nou fè li. Se devwa nou pou nou fè li. Paske nou nan peryòd, menm jan Jezi te met moun yo chita, li ba yo manje, li pa t fè l tout tan. Men pèp ki gen tps Ozetazini yo, ki pa ka al achte ni manje ni bwè yo, jodi a, pastè evanjelik yo, e se pa Malory Laurent sèlman, se pa Gregory Toussaint sèlman, se pa PLM sèlman, se tout pastè ki Ozetazini. Fèmen sa n ap fè pou yon moman, bay pèp la manje. Kounye a, lè sa a, levanjil ap preche yon lòt jan. Gen moun ou p ap bezwen di l vin aksepte Jezi, men l ap aksepte Jezi. Mesye, poukisa m di nou sa? Byeneme dan le Senyè, chak moun k ap sèvi Bondye ki se lidè evanjelik, Bondye ap rele w, li mande w kont. Si Bondye te ba w 100 dola, si Bondye te ba w 20 dola, 20 dola k nan men w lan, l pa pou w sèlman. Bondye ba ou l pou w manje ak moun, paske tout pastè, tout sèvitè de Dye dwe pratike la mizerikòd, e pastè yo, yo dwe fè l ankò plis. Gen moun k ap kriye, gen moun k ap rele. Donk, pastè Malory, ou te di se Salvation ou pral okipe. Mwen m di w pa ka okipe Salvation sèlman. Depi yon kretyen vin kote w, yon moun frape pòt ou, li di w, pastè m grangou, rale men w, pwen men w nan pòch ou, ba l 20 dola, ba l 10 dola. Bondye pa rele w pou Salvation sèlman, paske se lemond antye ki tonde w, e men w se pastè lemond antye. Kounye a si ou vle bay Salvation sèlman, w ap fèmen legliz ou a sou rezo sosyo pou 2 jou, epi w ap okipe Salvation. Men tank w sou rezo sosyo, lè w preche, Salvation di amèn, e moun k ap swiv ou yo di amèn, amèn siyifi ainsi soit-il, ou dwe yo. Ou dwe yo. Lè palto w rive nan 2 mèt, w ap bay moun 2 mèt manje. Lè palto w, Bondye fè palto w rive nan 1000 mèt, w ap bay moun 1000 mèt manje. Poukisa m di sa? Mwen di sa paske Ayisyen Ozetazini an detrès. Mesye! Se moman pou nou preche levanjil. PLM te wè w te nan batay avèk Huguens, batay la fini! Rekreyasyon fini mesye. Kounye a se lè ranmase dè don, ranmase dè zofrand, pote bay sila ki pa genyen yo, bay vèv yo, bay òfelen yo, bay moun ki pa genyen yo. Se devwa nou pou nou bay, se devwa nou pou nou bay sila ki pa genyen yo. Kounye a pa gen tan ankò pou nou goumen. Labib di nan Lik chapitre 3 vèsè 11 ke celui qui a deux tuniques partage avec celui qui n'en a point, et que celui qui a de quoi manger agisse de même. Luc 3 verset 11 pou nou mesye, que celui qui a deux tuniques partage avec celui qui n'en a point, et que celui qui a de quoi manger agisse de même. Se pa legliz pa w sèlman pou bay. Se pou nou ouvè. Se pou nou ouvè yon anbriyon pou nou bay sila yo ki pa gen. Lè sa n ap preche levanjil nan yon lòt nivo. La parole de Dieu dit nan Pwovèb 19 vèsè 17, Celui qui a pitié des pauvres prête à l'Eternel. Aktyèlman moun ki pap travay yo se pòv yo ye. Yo pa gen, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. E ou menm ki kretyen, ki se ameriken, ki gen rezidans, ki Ozetazini, Ohio, Miami, Orlando, Tampa, Boston, kèlkeswa kote w ye, Texas, k ap tande m! Fè mesaj la pase! Sa k gen de rad, pot on grenn bay yon lòt. Sa k gen de sak diri, al frape pòt sa k pa genyen an, pote ba li. Celui qui a pitié des pauvres prête à l'Eternel. Preche levanjil la nan yon lòt nivo. Pa preche l nan radyo sèlman, di moun yo vin aksepte Jezi. Preche l an nati. Jezi te bay 5000 moun manje. Jodi a, Jezi gen kòb li nan men nou. Jezi gen kòb li nan men nou. Si w gen de pye, de pye w pa kase, se gras. Si w gen de men, de men w pa kase, se gras. Levanjil la, li pa preche sèlman pou moun ki anfas nou an. Kounye a, levanjil k ap preche a, men l tounen vin jwenn nou. Mesye, bay moun yo manje. E pa fidèl nou pou n bay manje. N ap bay sila ki pa genyen yo manje. E menm Ayisyen ki pa konvèti. Fè yon selil nan legliz la pou lèzenkonvèti. N ap fè yon selil pou lè konvèti, yon selil pou lèzenkonvèti. Kounye a, moun ki gen papye, ki rezide, ki se ameriken, pran machin nou lè dimanch. Tonbe pwomennen, frape pòt, frape pòt, bay diri, bay pwa, bay lwil, bay ze, paske gen moun k ap mouri kote yo ye. Gen moun ki abite ka moun, moun nan klete frijidè l, avèk kadna. Se moman pou nou preche levanjil. Se moman pou nou preche. PLM, m tande w te di w envesti nan anpil moun, enben w pral envesti plis toujou. Lik 3 vèsè 11. Lè fini PLM, lè w fin envesti nan moun, ou bay yon moun, ou pa bezwen filme l pou montre sa. Paske Labib di, sa men dwat bay, men goch pa bezwen konnen l. M pale w wi, m pale w. Nan Pwovèb 28 vèsè 27, Labib di, Celui qui donne aux pauvres n'éprouve pas la disette, mais celui qui ferme les yeux est chargé de malédiction. Byeneme, aktyèlman moun yo an detrès, mesye. M pale nou wi. PLM, m pale w wi. Grégory Toussaint, m pale nou. Malory Laurent. Labib di nan Pwovèb 28 vèsè 27, Celui qui donne aux pauvres n'éprouve pas la disette, mais celui qui ferme les yeux est chargé de malédiction. Pa vin fèmen zye nou sou mizè pèp la, lè fini pou n ap di yo Jezi ap tounen. Tout moun nèt dans le monde konn Jezi ap tounen. Men jodi a, yo bezwen manje nou, yo bezwen bwè nou, yo bezwen ti kòb pou y achte dlo. Yo bezwen l. Ba yo dlo pou yo bwè, ba yo manje pou yo manje, ba yo pwason pou yo manje, ba yo vyann pou yo manje. Yo bezwen nou. Si vous voulez le faire, messieurs, vous pouvez le faire. E lè n ap fè l la, sispann filme moun n ap bay ti diri, ti pwa. Sispann filme moun n ap bay ti anvlòp. Gen bagay ou fè, tankwè bèl lekòl PLM fè a, Kwadèboukè a, m voye ochan ba ou. Ou fè yon bèl travay. Ou fè yon bèl travay, mwen m se Kwadèboukè m sòti, manman m se moun Kwadèboukè. Nan Kafou Nouyòk ou fè yon bèl bagay, ou fè lekòl, ou fè timoun yo al lekòl. Ke Bondye beni w e ke benediksyon dekoule sou ou nan nò, nan sid, nan lès ak nan lwès. Paske kòm yon moun ki fèk ap vini PLM, ou fè bagay ansyen yo pa fè. Ou fè yon lekòl. Ou pa fè yon lekòl virtyèl non, ou fè yon lekòl reyèl. Men PLM koulye a, Okipe moun ki pwòch ou yo, moun ki nan nesesite ki pwòch ou yo. Gen moun Ozetazini k ap mouri anndan kay yo. Pot manje ba yo. Pot bwè ba yo. Ou pa bezwen filme sa lè w ap ba yo a pou tout moun wè w bay. Paske tout pastè ki bay yo filme yo lè y ap bay la, sa pa ekri nan syèl la pou yo. Se moun ki bay, pèsonn pa wè lè l bay, sa ekri nan syèl la pou yo. Paske pa bliye mesye, n ap travay pou Bondye, n ap travay dan le tan, men nou pral resevwa rekonpans nou dan letènite. Nou pral resevwa rekonpans nou dan letènite. Sa vle di lè w pral resevwa rekonpans ou dan letènite, se sa w te bay moun pa wè a, se pou li Bondye pral ba w rekonpans. Ou pa bezwen fin bay pou w ap montre tout moun ou bay, epi pou yo wè w se gwo pastè, gwo bishop, anba gwo rad, anba gwo vès. Non! Bay avèk yon kè ki pou Bondye, yon kè ki gen mizerikòd. Dayè, lè moun ki pa genyen an ap pran nan men w, menm si y ap filme l, sa p ap di l anyen. Men ou menm k ap filme oprime a lè w ap ba li a, Bondye ekri l pou ou. Bondye ekri l pou ou. Paske pa bliye gon lè w pa t genyen tou, se moun ki te lonje ba ou. Èske yo te filme w? Donk mes amours, jan w t ap tande l lan, se konsa ke sè Manassé te voye mesaj la pou pastè yo, espesyalman pastè Labe Moïse, pou m pa di PLM, epi pastè Malory Laurent, pastè Gregory Toussaint, epi pastè Carlos. Donk li te site non pastè. Abone, pataje l silvouplè.